Bebe? Cheri? Cheri? Bebe? Cheri, m nan douch la. Sa w gen la, cheri? Sa w gen la, bebe? Apa, cheri, sa w gen la? Mwen pa byen, m pa bon menm non. Sa w gen cheri, pa w vomi. Sa k pase w cheri, sa k genyen menm? M gen noze epi tou m pa byen ditou. Ou sur sa cheri? Yes, sa va bebe. Baby ka ansent ansent non. Oh cheri, pa di bagay konsa non cheri. Non men jan eta mwen w la cheri. Ou leve wap vomi li ka èske ansent? Oh kòman fè sa m fè vin ansent? Kòmsi mwen deja. Pase tande. Cheri genlè. Bon, de tout fason, m ap rele Alex, m ap fè l achte yon tès gwosès pou mwen, m ap fè tès la pou mwen, ok? Men m pa panse sa, paske m gen timoun deja, m poko ka nan timoun ankò cheri. Cheri, ou pa bezwen rele Alex, m ka fè sa, m ka jere sa. Non, m p ap rele Alex sa cheri. Si se sa k fèt vre, m oblije pran responsablite mwen pou jere sa. Ann pa panse a sa kounya cheri, ann pa panse a sa, ou mèt antre. Ann pa panse a sa. Èske w nòmal cheri? M anfòm. Tout sa se anfòm kounya? Ah cheri, ou pa anfòm w ap di m ou anfòm. Cheri, ou pa anfòm w ap di m ou anfòm. Ta, ban m gad si m jwenn yon ti dlo m pase nan figi w la cheri. M pa jwenn yon ti dlo. Èske w bon cheri? Ou bon kounya? M anfòm cheri, sa va baby, ou mèt antre. M ap rele Alex, li nan lari, m ap rele l pote l pou mwen, ok? Èske ou santi ou ka al dòmi kounya? M pa fè ti repoze m. Men m ap fè twalèt mwen. Ann al fè ti repoze cheri. Paske m wè ou pa fin bon menm. Oh, ou gentan ban m swen konsa, m pa ansent. Ah cheri, oh. E pou mwen cheri, ou oblije ap pran swen. Ok. W ap leve met sou kabann nan tou? Aprann e pa mouye. M oblije pran swen. M pa konn sa k pase cheri, m gen noze, tèt mwen ap vire. Ah ok. Men. Kòman w ye la madanm? Oh oh, Gracieuse. Oh oh, m panse e Daline wi, Gracieuse. Oh oh, m pa bliye w non, m panse e Daline ki rele m nan wi. Gracieuse chérie, sa kap fèt menm? Ou lakay ou? Wi, mwen lakay mwen wi. Pitit m gen zen pou ou, ou pa al travay jodi an? Non, m pa al travay. Enben map rive sou ou pou m vin ba w zen. Enben ok madanm, map tann zen an. Dayè m pa menm gen kliyan jodi an. Dakò. Ebyen ok, ok, map tann ou. Dakò. Ok, dakò madanm. Nap wè talè. Dakò. Bye. Monchè, kòmsi ou vin la menm, ou pa pote anyen pou nou? Ah mesye, yon ti story m vin ba nou la mesye. Eh, pale non. Sa w konnen k pase la menm? Yon jou m rankontre yon ti fanm menm. Monchè, lè m kòmanse koutize fanm nan menm, sa w konnen m di fanm nan menm? M di fanm nan e polisye m ye, m ap travay kaba. Ah, e manti sa w ba li? Wi. Monchè, m oblije menm. Èske ou bay manti sa? Èske rele sou apèl videyo? Ah monchè, bagay w ap wè souvan monchè. M p ap pran apèl la monchè. Sa l ap konnen mwen. Bon, nan men tankou, yo te koupe lonbrit ou a fanm? Ah monchè, ou konnen bagay yo konsa yo ye mesye. Zanmi o. Ba yo papiyay deyò a. Monchè o. Bon, ou menm, èske ou pran nan sida? Ki sida sa misye ap pale la monchè? Poukisa gen kapòt menm? Poukisa gen kapòt? Wi men. Kapòt konn pete wi. Ah monchè pa bay sa monchè. Sèl sa m ka di w frè m. Sèl sa m ka di w frè m fò w veye. Ah ou pa bezwen pè pou mwen baz. Ou pa bezwen pè pou mwen baz. Men lòt sa lè misye vin la frè. Lè misye vin la, n ap met kapòt nan tout dyòl boutèy n ap bwè. Tande frè m, nou pa pran nan sida. Egzakteman, nou pa pran nan sida. Non pa o, bon nou pa konn sa nou pa konn son jèn jan. Nou konn son jèn jan wi, men jèn jan konn mouri tou. Non mesye m p ap mouri, m p ap mouri. Atò mwen a misye pa jèn jan. Menm si misye gon ti bagay va. Monchè mwen m p ap pale, m p ap pale pawòl misye tande. Ou pa kapab mesye. Bon e mwen k ap fè. W ap sonje pawòl mwen tande frè. Ou pa ka macho. Pale pou mwen. Nou konnen m deja mwen menm. Tèt chaje. Antouka frè m, degaje. Ebyen ok. Pa peche. Pa gen pwoblèm mesi. M pa t ka pa vin ba w zen sa pitit, m pa t ka rete menm. Dat m pa wè w. E mwen menm, dat m pa wè w Dani, kote w te ye? M la pitit, m la. M la m gon nèg cheri. Men ban m zen an, ban m zen an byen. Pitit m jwenn yon nèg, se Bondye k voye nèg sa pou mwen. Vrèman. Nèg sa ofri m tout bagay pitit. Ou konn tande ofri m tout bagay, si se pa Bondye ki te sere nèg sa pou mwen, se Jezi. Eh, men wap pran nan vòlè non, paske peyi a tèlman pyeje kounye a Dani. Ou toujou ap ranse ou menm. Kòman, kòman se vòlè a? Nèg la di m konsa se polisye l ye, epi se kabarè l ap travay. Polisye? Kote polisye jwenn lajan pou l ofri pil bagay pitit? Sa w di konsa? Kòman polisye l ye cheri, l ap travay kabarè, nèg lan ban m tout bagay ou konnen y ap ofri m tout bagay. Li ba ou yo oubyen gentan l ap ofri w? Li ofri m, gen sa l ban mwen, gen sa li ofri m, ou konprann, l ap ofri m yon pakèt bagay, ou konprann. An pa bliye tou gen fo polisye nan lari a, pafwa yo konn di w yo polisye poutan yo pa polisye wi sè. Non nèg mwen, non l ap travay cheri, l ap travay, l ap travay kabarè epi polisye l ye, m pa kwè l ka fo, m kwè ladan l. Lè fini jan m wè la tou, m pa kwè l ka ban m manti. Aprè sa pitit sa w regle menm sa w fè? Mwen la, ou konnen, mwen la m ap jere bagay yo. M ap jere yo. E ou menm, ou bèl wi. Ou konnen pitit, ou chanje look. Wi, gras Bondye. Gras Bondye. Gad longè figi w, gad longè cheve w. Ou konnen m pa renmen rete san figi. Mezanmi pitit. Wouyy gen zen. Fò n pale. Fò n wè pi souvan wi. An men se sa menm ou lage m ou konnen m pa gen tan cheri. Tanto m nan laboratwa, tanto m nan. Ah m pa okipe w sèl fwa si wè nèg sa se Bondye k ban mwen l vrèman se Bondye k ban mwen l. M swete Bondye k ba ou l vre. Wi Bondye k ban mwen l. Oh pandan nap pale la dat nap pale la m pa wè timoun yo kot timoun yo la. Ah Denou al lekòl, Carole ki la wi li andan. Ah ok ok. Li genlè kouche andan. Gen yon pwochèn fwa m vini ma wè timoun yo paske m pa wè timoun yo. Men wi, ou byen bèl wi madanm. Gras Bondye, nèg la sou kè m. Hey! Ou pap bwè anyen? Non, m pap bwè anyen non. M pa renmen lè w fè m sa non. Dat m pa wè w, m ap Nou pa wè lontan vre men se ti tèt zen an m te vin ba ou, m pap rete. Hey! Sèlman m pa swete w pran nan fo polisye non, sèlman sa m ka di w. Non Bondye, sa se Bondye ki ban mwen l. Non vrèman. Wi, sa se Bondye ki ladan l. Gade kòman Da bèl. Ah, m konnen pitit. Ban m ba w bagay non pitit, ou di m ou pap bwè anyen, m gen bagay la. Mwen pap rete. Enben ok cheri, antoulèka m te kontan wè w madanm. Mwen menm tou. Enben m ap mete w devan. Wè cheri, w ap fè yon ti pipi epi w tou. Kiyès w ap di bagay sa a? Manman pitit mwen ye deja wi. Ou genlè bliye sa. Al fè l. Ou enterese twòp wi. kraze la. M met sa yo nan, m met sa yo nan bwat la. M pa bwè bouyon an non. Sa k pase la, sa w genyen? M pa ka bwè. Met, ban m met po yo nan bwat la cheri. Sa w gen w pa bwè bouyon an cheri, sa k pase? M pa renmen l. Ah, ok, li pa bon vre non cheri. Si men yon ti bouyon m wè w pa ka bwè la. Cheri. Oh cheri, sa k pase la w ap kriye? Cheri, tès la pozitif wi. Sa w gen cheri, poukisa w ap kriye? Poukisa m ap kriye? Wi, sa w genyen cheri? Mwen timoun deja. Se mwen k fè tout bagay pou li. Cheri, sa pa anyen cheri. Sa pa anyen bebe. Pa pa cheri banm di w cheri. Sa pa anyen paske e m gentan pran responsabilite m cheri. Sa pa anyen deja. M poko gen timoun cheri. Deja se mwen menm ki fè tout bagay pou li. Kounya pou m al ansent yon lòt. Sa pa anyen cheri, sa pa anyen. Banm di w m ap jere sa cheri, m konn kòman m ap jere sa. Cheri banm di w cheri, tande tande. Cheri, ann di w, ou konnen m rezide. M pran nan pawòl sa yo deja. Non cheri pa, non mwen menm ou konnen mwen se diferan. Cheri ou konnen m rezide. So men sa m ap fè pou ou. M ap, m ap, m ap fè w m ap fè w vwayaje pou al fè timoun nan, w al akouche lòt bò. Apre w a tounen ak timoun nan. Ou p ap manke anyen cheri. Se ase cheri ou p ap ka fè sa paske se e premye san, premye san m wi cheri. M ap retire l. Non cheri, li p ap, M ap retire l, m ap jete, m ap retire l. Ban m di w baby, sa, sa, ok, pou ki pwoblèm w ap retire l paske kisa w ap manke? Ou p ap manke anyen cheri. Dayè m fè tout efò, m fè tout sa m kapab pou m ede w, ou wè si m fè tout sa m kapab pou m rann ou erez, e m ap fè tout jan m konnen pou w viv byen cheri. M ap retire l. M ap retire l, poukisa w vle retire l? M pa vle kenbe l. M gen yon timoun deja. Se mwen ki fè tout bagay. Cheri, m poko gen timoun non bebe. Wi, m ap retire l. Pa gen anyen w ap di m k ap fè m pa retire l. Wi. Cheri tanpri. M ap retire l, m ap retire l. Pa fè sa cheri. M ap retire l. Cheri premye sanm cheri, pa fè sa cheri. M ta renmen gen timoun avè w cheri. Ou wè jan m cheri. Ou renmen, ou ta renmen m fè timoun nan pou ou vrèman? M ta swete sa cheri pou w fè timoun nan mwen paske mwen renmen w twòp bebe. Paske m ap fè tout sa m kapab. Ebyen ok. M ap fè l. Dakò cheri. M fè l. Sot gad yon nèg mesye oh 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 sa vle di.